Epi, fò m fè yon ti soti. Depi lè yo bay vakans lan, pa gen youn nan medam yo ki rele m. Dat sa medam yo soti yo pa janm pran mwen. Ban m pran telefòn nan pou m ka rele Chantal. Pa gen youn nan ki rele m. Gad kouman zanmi tripotay. Ale di yo vle di mo pou fè chen nan pye yo. M byen chonje yo. Kòm tou, soti m t ap soti, fò m soti. Si ti Sisi te la, li t ap ban m kèk tripotay, m konnen li bon tripotay. Woy, pandan m prale la, men kounya ti Sisi rele, wè, fè yon tripotay wè ban m la. M ap wè pran m ap soti wi. Alo pitit, kòman w ye? Ou pa janm rele zanmi ipokrit, tripotay, ou pa janm rele m? E konsa de zanmi te ye fonksyone? Tripotay, ou se m rele w pou m di w la wi. Tèt chaje. Oh pitit! De medam mwen ak lakay mwen an wi m pral pale w la. Oh pitit di m non, ou konnen m renmen zen, m konnen m renmen tripotay bagay m parèy, ban m zen non. Ah, ban m di w pitit. Ou wè de medam mwen yo k lakay la? Medam sa yo pitit se fè foto. Pa gen sou Facebook toutouni. Oh pitit, m te gentan klike sou Facebook la, m te gentan wè yo toutouni, ak eto po mouda, wè e timoun 2000. Lè yo lage foto sou Facebook konsa, pou yo pran mari moun, y ap lage yo toutouni pou yo mache pran mari moun. M te gentan konnen, mwen timoun 2000 e mwen pou yo ta kite fè sa, e yo y ap fè sa. Syè! Peyi a gate. Jan w wè m di w la pitit. Se sa menm pitit, m gintan konnen kòman medam sa yo ye. Jan w wè m di w la se konsa yo ye pitit. Mache pran mari moun, e sa l ye wi. Wi pitit, se madanm papa yo ye. Epi kote yo pral pran pè sida tou. Tèt chaje. Manmi ap la koute. Si, si tripotay wi. Hey! On manman rele la m pral soti men fèm pa sou santi ankò rize sa wi. M pral anmède m pral di e madan papa sa se lè w wè yo konsa fè til sou yo.